Mayli ap travay tou, si Mayli retire venn nan, ap touye venn nan vant Widiana, e ou menm? Mayli pa peye w tou lè w fè pwomosyon? Manzè son rizyèz li ye, e pa Jil fè li menm ki fè l bouje kas dye fanatik li yo, son on rizyèz li ye. Pa de fè le tour du monde, li pap chanje. Kijan fè papa pitit ou depi yon moun ap sipòte l baz sa baw pwoblèm tandiske lòt lè lè Ricardo fè fè siksè an baz kiyès kap aplodi yo papa timoun yo ou menm tou lè w fè siksè kiyès kap aplodi timoun yo baz Poukisa Widiana just poste strong ou fache? Anpil moun nan yo baz e trèt yo ye wi gade Cyber nan tout entèvyou al sou nèt lan make Cyber nan tout entèvyou kiyès ki modèl ou Ricardo Nelson fè malpwòpte an poste Ricardo Nelson pou wè paske l anba Fednaelle ti restavèk sa li paka poste Yeah wè men li Tania fè konsa fè nan se jeni se paske se paske Tania wè se paske Tania wè Ricardo Nelson fè twòp pou li avèk lòt ti sèl lan k bouzen an. Mezanmi leve nou gen zen toujou jounen an pral anpil leve nou gen twòp zen pou nou bay jodia oh oh leve. Mezanmi jan nou kapab wè la nan dènye tan sa yo la prèske sèl zen kap pouse sou entènèt la e pa de pale anpil kap fèt ebyen jodia video m pote pou nou an se zen Widiana avèk Fednaelle la anpil zen yo di anpil koze sou Fednaelle rete nan video a pou ka konn tout bagay e pa bliye abòne a chanèl la ou menm ki poko fè sa pou ka jwenn tout zen san m pa di ankò ann antre nan video a pou ka konn tout ti detay. Mwen pa konn al mande Miley. Mwen tap twouve kokorat sal sa trè soumoun, jan Miley te bon kontra e konsa li te banm li tou. Wi, ebyen, e pou te di Miley pa banm kontra. Figi aa. Mwen wè m pa wè nou epi nou menm nou wè m. Poukisa jan m fè kòmsi m pa wè yo a, yo pa fè kòmsi yo pa wè m tou. Ala de krèk. Mwen mwen wè m poste strong, nou fache. Nou pa plase pou nou di m kisa pou m fè ankò. Mwen pa timoun ki ret ak pyès moun. Moun pa tag mwen nan aa nou. Paske menm Miley pa ka di Widiana konn vin mande l. Ok. Jan li baw yon kontra pou pwomot li, pou pwomot li an, se de menm. Depi wap chèche m, tonnè boule m, wap jwenn mwen. Sa w fè m yo pa sifi toujou manman lougawou. Yo. Sa son frap dirèk man, on frap dirèk. Èske sa w fè m yo pa sifi toujou manman lougawou. La, nou ka wè l dirèkteman, Widiana adrese l avèk Fedna. Depi lè nou t ap li nan kòmansman, gen de ti bagay kòmsi nou te ka pran nan lòt sans. Bon, depi yo t ap pale de Maylie la, ou ban m kontra, ou ban m kontra, nou te gentan wè se avèk Fednaelle. Ebyen, Widiana kontinye pou l di konsa, tout sa w fè, tout sa w fè yo panse m pa konnen. E ou p ap janm ka met do m atè. Story aa w ap toujou ka mete pou w jape ak tout fanatik ou yo. Aprè, anyen ankò. Yo, sa se pòs Widiana fè nan story l, Widiana dedouble, Widiana fache, betiz. Eske kòmsi aprè Widiana te fin poste strong nan, Miley kanpe kontra Widiana a? Oubyen eske Widiana aprann Fednaelle ta mande pou kanpe kontra l? Eske nan kontra Widiana avèk Miley la, Miley te mansyone nan kontra a yon kote ke Widiana depi l siyen avè l, li pa gen dwa pou l poste tèl kategori moun? Yo, kisa k ap pase konsa la? M pa twò anyen mal non nan pòs Widiana te fè pou Strong nan. E wi, Widiana te fè pòs li, l felisite Strong, aprè sa anba pòs la l te di wi, mari Jenny Queen, yon bagay konsa. Men m pa wè anyen mal men osi. Ebyen ann travèse nan lòt kan pou n al wè kisa Fednaelle bò kote pa l, li menm li di nan dosye sa. Yon bagay ki fè m mal, paske anpil Fedlovèz, Fednation, Fedlame pa renmen meprize. Gen nivo ki pa pou mwen ankò. Gen kote nou pa dwe site non atis nou ankò. Gen bagay y ap di ki pa dwe fè nou mal ankò. Fednaelle nou, Fednaelle nou an, atis nou an depase nivo sa yo. Fedlovèz, Fedlame, Fednation, aprann meprize, aprann jis gade epi di atis mwen an pa nan limit sa ankò ok. Se sa Fednaelle mande avèk tout fanatik li yo. Li mande pou yo inyore Widiana. Paske etap sa, li boule l deja. Li fache sou fanatik yo, paske fanatik yo ap bay atansyon yo avèk Widiana, e li menm li estime l pa nan nivo sa ankò. Li p ap fè gè sa ankò. Fednaelle kontinye pou l poste pou l di konsa, Mwen vle nou kwè nan Fednaelle. Kote mwen ye jodi a, se pa la mwen te ye 2019. Gen pwogrè ki fèt, fòk gen rayiman. Aprann inyore moun ki pa enpòtan ankò pou nou. Mwen renmen nou. Yo. Ebyen wi, e Fednaelle te fè yon lòt story pou li di konsa, Sendomeng se yon peyi ki difisil, e ban m mansyone pou nou, Sendomeng pa yon peyi, ok. Santo Domingo se kapital, e Sendomeng se kapital. Santo Domingo, si n ap tradui l, se li menm k ap ba nou Sendomeng, se kapital Repiblik Dominikèn. Ebyen Fednaelle poste pou l di, Sendomeng se yon peyi difisil, sitou lè w p ap travay. Gen moun se sou moun rezo yo pase kèk kòlè ak lè razè ap pase men nan vizaj yo. Mwen pa ta ri non. Razè se gwo bagay wi mesye adje kèm fè mal antouka Miley Bondye ap beniw. Fednaelle fè dènye pòs sa pou li trip sou Widiana poul di Sendomeng oubyen Repiblik Dominikèn se pa yon peyi ki fasil li ye sitou kòmsi lè razè ap dominew lè ou pa wè anwo pa wè anba ou ka moute rezo a la oubyen ou ka tonbe joure tout moun ki nan antouraj ou Fednaelle trip. Aprè tout pòs sa Widiana te fè a, li te santi li manke satisfè. Widiana te reposte yon seri lòt pòs ankò, ebyen ann gade avè m kisa l te di nan pòs yo. Widiana di, manman pwazon, si moun pa ka wè vrè vizaj ou paske ou pete je yo, manman malfektè, ou gen pou vòlè vole lougawou gwo midi, e ou gen pou yo fè w vole lougawou gwo midi pou gen pwòp papa pitit ou. Pou gen hèn pou li, pou siksè li waw e kokorat parèy ou ki pou kontinye mache anba zòd ou. Widiana pap janm konsa ankò manipilatris ou pap ka manipilem ankò esak fèm poste strong ou tou soti pouw ta manjem manjem nan manman lougawou ou pran pòz ou renmen moun esak pa abitye avèw ki pou pran nan fab ou yo merd. Jan nap gade a wi se sa Widiana te di, ebyen ann pati pou dezyèm pòs Widiana te fè a, ann gade ansanm avèm. Li te fè yon lòt tit ankò e te di pwazon bon pou egri wi mwen raple nou sa si nou bliye jis bwè bwase pwazon rat nan yon ti dlo bwèl ak tout fans ou yo kap mache joure anba tout pòs moun nan epi pli he Ricardo nèg Hollywood la Jenny madan misye ouvè kòw bòn nwi ebyen sa E se sa Widiana te di. Jan nou kapab wè a, epi tou Jenny Queen pa t pran tan pou l te tou fè yon ti djòlè, li di èske fanatik yo konn kiyès sa, li di se aktè Hollywood la, epi li di prihe. Jan nou tande a se konsa tout bagay ye. Ann antre nan pi gwo zen an ke ta sanble fanat nan staff Fednaelle la gen yon trèt paske majorite vòz Fednaelle yo pran lari gen yon pakèt sekrè ke yo di Fednaelle konn fè ebyen ann tande avèm. Si w ta renmen tande dezyèm zen an se nou ki pral fè m nan kounya kilè pou m lage l pou nou ekri nan sans kòmantè a di m a kilè w ta renmen pou m lage l pou nou demen maten e pa bliye abòne a chanèl la gang gang n ap tounen pou yon lòt.